Bravo ankò. Alelouya. Lapè Bondye bay avè w. Lapè Senyè a bay avèk ou. Nou bay Bondye glwa paske li rann sa posib nou kapab la aswè a. Nou bay Senyè a glwa pou sa. Nou bay Bondye glwa paske li ba nou chans aswè a, nou kapab la etanke pòtpawòl li. Nou bay Bondye glwa pou sa. E a chak fwa m gade, m wè m gen mikwo, m ap preche, m ap chante yon kantik. M poko gen lajan, men m santi m ere. Paske m pa gen zam nan men m, m pa gen galil nan men m. Pandansetan, tout kondisyon. Men si n pa gen zam nan nan men nou, s on gras. Amèn. Amèn. S on favè ke n pa merite. N ap kontinye pale konsènan de tèm ke n ap trete, ke n ap debat depi le 15 oktòb pou rive jodi an, ki se 12 novanm. Eben, n ap kontinye pale de tèm sa, e jodi an ba nou 29 jou depi n ap pale otou de tèm sa. Nou pral kontinye bat bouch nou ansanm. Nou pral kontinye bat bouch nou ansanm à la gloire et pour la gloire de Dieu. Donk, kèlkeswa kote ou ye, ou menm ki nan sal la, m ap mande w pran Bib ou, louvri kout pye avèk mwen nan Egzòd chapitre 10, alò, Egzòd 14, vèsè 10 a 22. Egzòd chapitre 14, vèsè 10 a 22. Pharaon approcha, les enfants d'Israël levèrent les yeux, et voici, les Égyptiens étaient en marche derrière eux. Et les enfants d'Israël eurent une grande frayeur et crièrent à l'Éternel. Ils dirent à Moïse : N'y avait-il pas des sépulcres en Égypte, sans qu'il fût besoin de nous mener mourir au désert ? Que nous as-tu fait en nous faisant sortir d'Égypte ? N'est-ce pas là ce que nous te disions en Égypte ? Laisse-nous servir les Égyptiens, car nous aimons mieux servir les Égyptiens que de mourir au désert. Moïse répondit au peuple : Ne craignez rien, restez en place et regardez la délivrance que l'Éternel va vous accorder en ce jour. Yes. Car les Égyptiens que vous voyez aujourd'hui, vous les verrez plus jamais. L'Éternel combattra pour vous et vous gardez le silence. Amen. L'Éternel dit à Moïse : Pourquoi ces cris ? Parle aux enfants d'Israël et qu'ils marchent. 3. Lève ta verge, étends ta main sur la mer et fends-la. Et les enfants d'Israël entreront au milieu de la mer à sec. Et moi, je vais endurcir le cœur des Égyptiens pour qu'ils entrent après eux. Et Pharaon et toute son armée, ses chars et ses cavaliers feront éclater ma gloire. Et les Égyptiens sauront que je suis l'Éternel, quand Pharaon, ses chars et ses cavaliers auront fait éclater ma gloire. L'ange de Dieu qui allait devant le camp d'Israël partit et alla derrière eux. Et la colonne de nuée qui les précédait partit et se tint derrière eux. Vèsè 20. Elle se plaça entre les camps des Égyptiens et le camp d'Israël. Cette nuée était ténébreuse d'un côté et de l'autre, elle éclairait la nuit. Et les deux camps n'approchèrent point l'un de l'autre pendant toute la nuit. Moïse étendit sa main sur la mer, et l'Éternel refoula la mer par un vent d'Orient qui souffla avec impétuosité toute la nuit. Il mit la mer à sec et les eaux se fendirent. Vèsè 22, dènye vèsè. Les enfants d'Israël entrèrent au milieu de la mer à sec, et les eaux formaient comme une muraille à leur droite et à leur gauche. Se pawòl Bondye gen tout pouvwa, ke tout legliz la di amèn. Amen. Ke tout legliz la di amèn. Amen. Mes bien-aimés dans le Seigneur, aswè a nou pral pale w de de pa les enfants d'Israël pou l kite Égypte. Men nou vle pale w de liberatè a. Donk, liv Egzòd lan, otè liv sa se, byen evidaman, Moyiz. Moyiz te yon pwofèt, li te yon bèje, li te fondatè e medyatè relijyon jidayism atravè les 10 kòmandman ke Dieu lui a donné sur le mont de Sinaï. Donk, Moyiz ekri senk liv. E senk liv sa yo, yo rele yo Pentateuch, ou Torah, ou la loi de Moïse selon la tradition juive ancienne. Donk, senk liv ke Moyiz te ekri yo, ou jwenn Jenèz, Egzòd, Levitik, Detewonòm, Nonb. Donk, senk liv sa yo, yo ekri pa Moyiz. Donk, se Moyiz ki pral jwenn revelasyon sou kòman sa te ye o kòmansman, ki pral ekri Jenèz e ki pral ekri tout listwa yo a la lèt. E pou l vin ekri pakou lèzanfan d'Izrayèl pou sòti an Ejip. Donk, nou di ke liv Egzòd lan siyifi sòti. Paske atravè liv Egzòd lan, nou wè l pale klè de de pa lèzanfan d'Izrayèl pou yo sòti Ejip, pou yo antre nan tè pwomi an, ki se Kanaran. E donk, etan done ke n ap pale de tèritwa, donk tèritwa li gen, li sòti nan orijin. Nan lang laten an, ou jwenn ki se territorium, ki si. Donk, mes bien-aimés, puisque les enfants d'Israël, Dye te gentan pale avèk Abraham, ki se papa nasyon pèp Izrayèl la. Bondye te gentan di nan Jenèz avèk Abraham. Li te di Abraham, leve zye w nan syèl la, wè etwal yo. Èske w ka konte etwal yo? Abraham di non. Li di, menm jan w pa ka konte etwal yo, ebyen se konsa moun p ap kapab konte pitit pitit ou. E Letènèl te di Abraham ke l te ba l pwofesi sa, l di, pèp ou a va esklav nan yon peyi etranje. Yo va fè 400 ane an esklavaj. Men sou 400 ane a, m ap vin retire yo an esklavaj. Vwala poukwa yon pèp pa ka gran san ke l pa gon gran listwa. E depi yon pèp konn listwa l, l ap fò. Pami tout nasyon, nan zye tout lemonn, l ap fò. Paske l konn listwa l. E vwala poukwa, mes bien-aimés, antanke Ayisyen, yo pa kite n konn listwa nou, yo kache listwa nou. Yo kache listwa nou pou kisa? Pou n pa konnen orijinalite nou. Pou n pa konnen an en mo listwa nou. E tout moun ap pale de Izrayèl, lemonn ap pale de les enfants d'Israël. Se paske Maestro Vila, pèp la gon grann listwa. Ou pa ka yon nasyon gran san ke w pa gon grann listwa. Ou pa ka gran nan monn sa san ke w pa gon gran temwanyaj. E m ap di w bagay, gen de sa Bondye pral fè avè w, li fè w gon gran temwanyaj, menm ke w mouri, y ap pale de ou. Menm ke w pa egziste, y ap site non w. Paske w gon temwanyaj ki pase, ki gran. E se li menm ki listwa vi w. Pa ka gen pèp. On nèg pa ka di m tèl pèp se yon gran pèp. Fò l chita pou wè tras istwa l. Fò l chache istorikisite pèp la pou wè si l gran. Se pou rezon sa yo pa vle kite n konnen listwa nou. Yo kache nou listwa nou. Se kounye a Bondye kòmanse ap sisite kèlke istoryen k ap di, kòmanse ap di kèk ti bagay de listwa nou. Poutan, listwa fè n konnen n se yon gwo pèp. Se premye pèp nwa ki libere. E otan de fwa yon pèp pa konn listwa l, li p ap fè nil pa. Li p ap ka gade moun nan zye. Li p ap ka fikse blan, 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 po blanch nan zye, paske l pa konn listwa l. E jounen jodi a, Izrayèl pa sèlman yon gran pèp nan bouch, men lè w al swiv istwa pèp la, kote l te ye, sa Bondye fè avè l, sa pwouve w sètènman Izrayèl se yon gran nasyon. Lè Letènèl voye Moyiz pou l al dèyè pèp la, Farawon pa dakò. Paske malgre Farawon ap fè tout mwayen posib pou l kraze kouraj pèp la, men pèp la itil Farawon. E m ap di w yon bagay, gen moun ki pa vle wè w, men l konn enpòtans ou. Gen moun ki pa vle wè w, li rayi w maestro Vila, men l konn valè w, li konn kiyès ou ye. Gen moun li ka rayi w, men l pa ka fonksyone san ke w pa bò kote l. Paske prezans ou bò kote l se yon sijè de benediksyon. Pandansetan l rayi w, li pa vle wè w. Ramsès pa dakò ak pèp la pou jan li wè pèp la pwisan. Pèp la peple, men Ramsès pa dakò, men l pa ka viv san pèp la. Gen moun ki bò kote w, menm ke l ap pale w mal, l ap kritike w, li konnen l pa ka viv san ou. Paske benediksyon w depann de li, paske l bò kote w, paske w se yon moun beni. Sou dizyèm plè a, Farawon di, non, sa se twòp. M pa ka reziste ankò. M ap di w yon bagay, gen moun ki anfas ou. Gen de jan k kanpe anfas ou. Bondye ap tagèt li, se li k pou ba w vag. Ou p ap ka ba l vag. Se li k pou ba w vag. E gen de moun ki kanpe anfas ou, ki panse k ka bare w, ki panse k ka peze w. Bondye ap frape pye l atè, l ap ba w vag kanmenm. Ou te mèt te enpòtan pou moun sa nan travay la, nan dyòb la. L ap ba w vag kanmenm. Paske w enpòtan pou li. E Bondye, lè moman rive, Bondye di fò w detache w avèk moun sa. Paske gen yon lòt wout li pral fè avè w. Nan tèks ke n sot li nan Egzòd chapit 13 vèsè 17 a 18, listwa di lòske Farawon kite pèp la ale, l bay pèp la otorizasyon pou y ale. Bagay la rèd pou misye. Tout premye ne mouri an Ejip. Dlo tounen san. Donk anpil bagay fèt. E Bondye vle montre Ramsès kèlkepa se li k Bondye a. Si Ramsès kite pèp la ale, Ramsès pa t ap konnen ki Bondye Izrayèl genyen. Gen de ènmi k ap nwi w, Letènèl kite l ap nwi w menm. Paske fòk Bondye montre l kiyès w ap sèvi, kiyès w ap adore, kiyès tout tan men w anlè, kiyès tout tan w pwostène devan l lan. Fòk Bondye montre l kiyès w ap sèvi. Gen de moun ki anfas ou, mon frè. Nan yon segonn sèlman, Letènèl te kapab disparèt li, wi. Ou pa t janm tande pale de moun sa a, non. Men Letènèl kite ap tagèt ou toujou. Kè l andisi. E gen de moun k ap nwi w, li fè revelasyon, l dòmi, l wè. Kanta ou menm, li pa ka bare w. Men l fèk kare ap enmède w. E gen de moun m ap di w sa, k ap nwi w, li malad akoz de ou. Li fèk kare enmède w. E gon dènye kou Letènèl ap ba li, l ap ba w vag, paske l ap wè sètènman ou se zafè Bondye. Ba li. Dayè, Letènèl di avèk Moyiz, m ap andisi kè Ramsès pou m ka montre misye kiyès ki mwen menm nan. Tout sa k ap fèt la, sa w konnen k ap fèt? Istwa Izrayèl ap trase. Gen de rezistans advèsè a fè anfas ou, se listwa l ap trase. Paske w se yon moun ki gran. Maestro Vila, gen de fason ènmi an kanpe anfas ou, l ap fè rezistans. Se paske pakou gran, fòk listwa trase. Letènèl te kapab pase nan wout ki pi kout pou l fè pèp la rantre ann Izrayèl. Men Letènèl se yon prevwayan li ye. Letènèl di, si m kite pèp sa pase nan wout ki pi kout, kèk batay yo pral mennen, y ap gen tandans kate tèt tounen. Y ap pè tout konba ke yo pral fè. Letènèl di konsa, m ap fè pèp sa pase dirèkteman nan dezè a pou y al anfas lamè wouj. Paske yon pèp fè 400 ane an Ejip. Li la an esklavaj, li pa pati, li pa sòti. Bay sove la, pèp la pa konn wout la. Moyiz pa konn pakou a. Antanke liberatè. Men Moyiz gon èt siprèm k ap oryante. Lòske grangou te anvayi frè Jozèf yo, yo pa t pran anpil tan non pou yo te antre an Ejip. E pa t lamè wouj yo te travèse non. Yo pa t travèse lamè wouj non, Maestro Vila. Yo sòti Kanaran pou yo vin chèche manje. Petèt sa te ka pran anviwon 2 jou, 3 jou. A nou wè pèp la t ap rive. Men Letènèl di non. M ap fè pèp la pase pa chemen dezè a. Pou y al fè yon eksperyans. Paske gon eksperyans ke m pral fè ak pèp la, m ap demontre yo se mwen ki Bondye. E m ap di w bagay, mon frè, ou ka santi vi w long, kote w ta vle rive a, ou poko ka rive, se paske Bondye ap fòme karaktè w. Fò w pase nan dezè a, fò w rive devan lamè wouj la, pou fwa w kapab soude. Bondye pa janm rive avèk moun vit. Bondye pa janm fè moun pase fasil. Gen de moman avan pou mete yon kiyè manje nan bouch ou chak jou, ou pase dè tan san manje, dè tan razè, dè tan bagay yo difisil. Bondye ap fòme karaktè w. Tande, pèp la, Letènèl evite wout ki pi kout la. Li pase nan wout ki pi long lan pou l kapab fè pèp la rive Kanaran. Sa ke m ap di w bagay, mon frè, m ap di w bagay. Lè w gen mo Bondye sou ou, lè Bondye ap aji avè w, pa prese. Gen tan de fòmasyon. E m ap di w bagay, tout moun wè k rive vit, li pa gen enpòtans sa k nan men l nan. Wè yon moun ki gen lajan vit, osi fasil, se ke li pa pase tè mati, li pa konn enpòtans kòb ki nan men l nan. Li pa valorize l, li pa ba l valè. Yo rele moun sa piyajè, l gaspiye, paske l pa t gon mati de soufrans. E m santi pou m di yon moun sa aswè a la k ap tande m, k ap gade m, gen kote Bondye pral avè w, gen tan difisil fò l fè w viv yo. Paske kote l pral avèk ou a, gen nivo w rive, fò pou w ta kite Bondye, fò w sonje kote Bondye pran w, fò w sonje kote Bondye fremen l retire w. Ou pap ka bay vag konsa. Lè w konn dezè kote k pa gen bwa, se yon zòn izole, gon nyaj ki kouvri pèp la. M ap di w yon bagay aswè a. Wè nan sa w ap andire a, ou gon nyaj ki kouvri w, malfektè pa ka fin avè w. Nyaj la prezève w, nyaj la pwòpte w, nyaj la gade kache w, li bare w kont tout vye atak advèsè a. Ou ka w ap trilbite anndan dezè a. Ou pa ka manje dèfwa pou dòmi. Ou dòmi sou po vant ou. Gen de grangou mesye w ap pran pou dòmi sou yon zòrye yo met anba vant ou wi. Ki kòm yon sipò pou ou wi. Moun ki konn grangou y ap konprann sa m ap di a, men moun ka fè yo bon p ap konprann. Konn gen grangou k pran m papa, se yon zòrye met la anba vant li k ap peze gaz la. E ou mèt wè l konsa maestro wi la, nyaj la kouvri m, èni. Gade grangou pa ka pete fyèl mwen, paske gon nyaj ki kouvri m. Èske n la? Anndan dezè a m ye, nyaj la bare m kont tout maladi ke grangou ka bay. Dye nan dezè a. E m ap di yon bagay, evanjelis Meles. Ejip reprezante lemonn. Gen de grès lemonn ou te gen sou ou, fòk Bondye pase w nan dezè a pou l elimine tout grès mond lan sou ou. An la, pèp la gen twòp tan y ap manje manje zidòl. Pèp la ap konsome twòp vye manje an Ejip. Letènèl pase yo nan wout ki pi long pou l retire tout grès yo. Gen moman k rive pèp la tèlman grangou. Maestro Vila, pèp la pran pale anpil. Pèp la ap kritike Moyiz. Men pèp la pa konnen se anndan fòmasyon li ye non. Ma sè, gen de jan w te ye nan mond lan, byen pòtan, byen gwo, tip de vi w t ap mennen, ou te manje alèz, ou te bwè alèz, ou te gen bon grès ou, bèl fòm koka, fòm malta, m pa konnen fòm tampico, whatever. Ou te gen tout fòm yo nèt sou ou. Epi Letènèl pral prije w lòske w vin konvèti. Ou nan dezè a. Fò l elimine tout grès mond lan sou ou. Paske w wè avèk gwosè sa, lè w ap pale ou fyè de tèt ou. Ou fyè de gwosè w, ou fyè de bote w. Epi lè l prije w nan dezè a. Lè grangou kòmanse ap bat ou nan dezè a. Toujou kòmanse ap parèt fo. De sa yo ki te parèt plen an, yo vin tankou poul gogo. Li ap kraze grès la. Li p ap kite w antre Kanaran avèk santiman Ejip, avèk grès Ejip sou ou. Ladann tou, wi. Lè m di m avèk pèp la. Pèp engra. Pèp engra anpil, wi. Bon, mesye, ban m di nou bagay. Ann fè yon analiz. Pou Bondye pran Izrayèl, li fè tout bagay sa yo ann Ejip pou Farawon ka voye yo ale. Pèp la pral rive devan lamè wouj. Epi lame Ejip la lage dèyè pèp la nan dezè a. Paske Farawon di, non, m p ap kite pèp la ale. Fò m vin dèyè pèp la. Pèp la vire tèt li, l wè Farawon ap vini. Yo kòmanse ap kritike Moyiz, wi. Moyiz, poukisa w pa t kite n ann Ejip? Nou te vle sèvi pèp ejipsyen an toujou. Men kounye a w vin avèk nou la, men yon lame devan nou. Men Farawon ap vin ak tout cha, ak tout kavalye de gè l pou l kapab tiye nou. Gade la n pral mouri. E tandiske ann Ejip gen tonm. Si n mouri ann Ejip, y ap antere nou. Ma sè, ban m di w bagay. Gen eksperyans Bondye fè avè w. E pa nan sezaryèn pou w ap pale Bondye mal, non. Sa ke li, gen kote Bondye pran w, li rive avè w. E pa anfas pwoblèm sa pou kòmanse ap babye, pou kòmanse ap di vye pawòl. Panse ke w anfas sa, ou se yon mechan, ou pa gen konsyans, ou pa moun. Ki bagay Bondye fè pou ou, frè Fòvil? Ki kote w rive? Avèk sa Bondye fè a, ou dwe gen lafwa pou di m ap travèse enpas sa. Yon moun ki dakò sa avè m la? Avèk sa Bondye te fè avèk mwen nan mwa pase, nan ane pase, kèlke zan avan Maestro Vila, la Bondye ap ban m lebwa, m ap travèse. Ou konn poukisa Bondye fè eksperyans avèk nou? Ou konn poukisa? Li fè eksperyans avèk nou pou nou kapab gen lafwa. Ou pa wè gen yon moun ki di monchè m pa fè entèl konfyans non. Men ke l kòmanse ap viv bò kote entèl. Li wè kòman entèl fonksyone, li vin gen konfyans nan entèl paske l viv dè eksperyans avèk entèl. Gen de pafwa pou gen lafwa nan Bondye a, Bondye fè eksperyans avè w pou kapab gen yon gran fwa. Pa ka gen yon nonm de gran fwa san ke l se yon òm san eksperyans. Jamè. Pou w se yon òm de gran fwa, fò w se yon òm eksperimante. Èske nou avè m la? Ou pa ka san eksperyans pou gen lafwa. Fò w genyen dabò eksperyans pou w vin gen lafwa nan Bondye a. Lè tout moun ka sèvi Bondye san eksperyans, se son de moun, de pèsòn ki san lafwa. Letènèl di Moyiz, ki pale anpil sa m tande la a, bòy? Ki kri sa m tande a? Se pa paske Letènèl pa tande sa y ap di a non, men l ap kesyone Moyiz. E se li ki rele l, li mete l an tèt pèp la. Si gen yon bri nan mitan pèp la, fòk li kesyone Moyiz. Se ke li bon pou lidè yo gen yon relasyon ak Bondye pandan y ap mennen pèp Bondye a. Ou pa ka ap mennen yon pèp, ou pa gen koneksyon ak Bondye. Lè 4 la bay 14, fò Bondye ka kesyone w. Lè Bondye wè nan mitan legliz la, mò ap tonbe, timoun ap mouri, anpil kadav ap sot anndan legliz la, fòk Bondye kesyone lidè a, kisa k pase pèp mwen la? Twòp kadav. E m pa gen simetyè la. Ou pa la sanble, lendi yon lanmò, yon kadav tonbe. Sa fin chante nan madi maten, blow, sa entèl mouri. Bondye pa janm kesyone lidè a. Oh, tout kadav sa yo, si se Bondye k ap kale pèp la, fòk li di m sètènman l ap manyen bouda pèp la. Bare tout sa yo. Letènèl di Moyiz, kisa w gen nan men w? Li di, yon baton, yon vèj. Men byeneme, o pwen de vi teyolojik e biblik, baton vle di otorite, pouvwa. Èske legliz avè m la? Tande, ou pa ka ap mache pran tèritwa w si w pa gen pouvwa ak otorite. Ou pa ka al pran tèritwa, madan apot, ou pa gen pouvwa avèk otorite. Paske pandan w ap deplase pou al pran tèritwa, gen obstak, fò w egzèse pouvwa, fò w egzèse otorite a. Non sèlman baton an defini kòm pouvwa ak otorite espirityèl, men baton an senbolize yon pouvwa, otorite dans le sens matériel. Nou kapab di baton an senbolize yon pwofesyon. Gen pwoblèm ki vini, e pa pwisans pou al egzekite. Se travay pou travay pou kapab konbat sitiyasyon sa. M pa tande legliz la, majistra. Se pwofesyon k ap ba w pase. E sou le plan otorite, pouvwa, pwisans, gen de pwoblèm ki vin anfas ou, dyab k ap anfas ou, tout sa w fè leve kont ou, ou w travay anyen pa ka mache, ou dwe egzèse otorite baton sa pou kapab demantibile ènmi an, pou kapab rive nan wout siksè w. Gen de povrete, evanjelis Meles, w ap andire pandan tout yon ane. Paske fò m di w sa, povrete pa yon tach. Men povrete se yon pasasyon li ye. Pou povrete pa yon tach pou ou, fò gen pwofesyon, fò gen baton sa nan men w. Legliz la lwen. Povrete a ka yon tan de pasaj, men li pa ka dire pandan tout vi w. E se lòske w gen baton pwofesyon sa, w ap di povrete, m pa gen pwoblèm. Bon, mwen ka parèt nwa, m pa ka jwenn travay. Men m garanti w p ap fè tout tan. Fòk mwen jwenn travay paske m se zafè Bondye. Lòt baton an, se la puissance, se l'autorité. Gen de pwoblèm ki vin nan fwaye a. Ou te wè te gen lajan, sa se pouvwa otorite a. Demantibile pwoblèm sa. El gon demon ki kap, li gon demon k avè l. Fòk gen pouvwa sa, otorite sa. E gen anpil moun ki p ap sove, frè m. Povrete a. Zanmi, povrete pa dous non. Grangou, leve, ou pa ka menm met yon deyodoran anba bra w pou retire move sant anba bra w. Menm yon pafen pa dous non. W ap fonksyone ak moun ou tout kote. Ou nan mitan moun, ou fè pati yon sosyete. Li pa dous non. Li ka pandan yon moman, men piske w gen baton, baton, baton pwofesyon nan men w, li de pasaj, li pa la pou tout tan. Sa k fè, byeneme, pou w pran tèritwa lavi etènèl ou, le royaume de Dieu, fò gen baton sa nan men w sou de ang sa, espirityèl e vizib, literal, pou konbat kont espri de povrete. Pou kapab sove. Gen nèg ki te marye, avan yo marye, yo te gen pouvwa nan men yo, wi. Yo fin marye, lamizè etenn pouvwa nan men yo. Sousi lavi, timoun pa ka manje, timoun malad, li etenn pouvwa. Gen de sitiyasyon ye, ou gen de sitiyasyon kote w ale, ou p ap ka di le sang de Jésus pou l fè efè, paske ènmi an etenn pouvwa nan men w. Dèfwa lè pitit mwen malad, madanm nan ap pede pale, m vin tankou yon papa ki ensansib, wi. M pa pral kite sa domine m pou m pèdi pouvwa. Paske gon faz n ap rive, si doktè pa ka fè anyen, fò m egzekite baton otorite pouvwa pou m di espri de maladi, sòti kite timoun lan deyò, fò m gen rezèv, fò m gen gras pou sa. E pwoblèm pral fè m tèt chaje. Ah non! E pa sansib m pa sansib, m sansib. M pa kite l pri, m p ap kite l domine pou l priyorize sou lavi m. Ou dwe kenbe pouvwa otorite a. Je vous donne le pouvoir de marcher sur les scorpions, sur l'aspic, sur toutes les puissances de l'ennemi. Rien ne pouvra vous nuire. Ou dwe kenbe otorite sa. Gen batay nan lanwit, gen batay a minwi. Nan vwazinaj la, gen moun k ap kanpe anfas ou. Gen moun k ap kanpe anfas madanm ou. Gen moun k ap kanpe anfas pitit ou. Gen moun ki pa vle wè w pwogrese. Fò w kenbe pouvwa otorite a pou kapab fann yo pak an pak. E m ap di w sa, gen pwoblèm w ap andire, ou mèt te gen pwofesyon, pouvwa k pou ba w pase. Wè sa la, gen pwoblèm w ap andire nan fanmi an. Ki bagay w ap jwenn nan fwaye a, ak tout kòb ki nan pòch ou a, se pouvwa dotorite, l'onction de Dieu, puissance pou ale met deyò, pou l fann pwoblèm sa. L p ap ka fann, kòb p ap ka fann pwoblèm sa. Bon, kiyès k ap tande m la? Kiyès k ap gade m nan Facebook la? Men gon sitiyasyon li santi kò m pa ka ba l solisyon an. Mwen di w egzèse baton pouvwa dotorite pwisans la, l ap fann o non de Jezi de Nazarèt. Vwala poukwa Dye ban nou pouvwa avèk pwisans ak otorite. Tout bagay se pa vin rele nan pye Bondye, se pran otorite w. Èske nou avè m la? Èske nou avè m la? Ou konn nan vwazinaj la, gon dam ki kanpe anfas ou, gon malveyan, gon gangan nan fanmi an, nan bitasyon ki anfas ou. E Bondye pral rele, non monchè, se kanpe avèk pouvwa otorite a pou egzèse l, pou demantibile malveyan. Moyiz di Letènèl, yon baton m genyen ki senbolize pouvwa, otorite. Si l pa t pouvwa, l pa t otorite, yon senp baton pa ka fann yon lanmè. Yon senp baton pa ka fann yon lanmè. Listwa di pandan ke Moyiz louvri, leve, lonje baton sou dlo a, baw! Epi di gon tanpèt ki ajite sou lanmè a. Epi lanmè a pral fann de bò. Aswè a m deklare tout tan, tout lanmè wouj ki anfas ou, o pwen de vi familyal, o pwen de vi finansyèman, o pwen de vi de ekonomikman, ki kanpe anfas ou, m deklare aswè a, lonje men w sou li aswè a, ak otorite la, ke gon van k fèt kounya, ki sòti anwo nan syèl la, fann lanmè wouj sa a, se pou pase. Gen aksè Bondye bay ènmi an, se pou l kapab tou anglouti l, tou fin avè l. Ou p ap janm tande pale de entèl ankò. Èske nou avè m la? Paske m ap di w bagay, gen pòt ki ouvri, l pa ouvri pou ènmi an. Se pou ou menm sèlman l ouvri. Èske nou avè m la? Gen pòt, gen chemen, gen wout Bondye fè, l pa fè pou ènmi an. Li fè l pou ou menm sèlman. Ak tout fanmi w. Si kè yon moun, li pa gen tan pou l reflechi non. Li pa gen tan pou l panse non. Alò, pou Letènèl fè tout bagay sa yo, lage konbyen plè, tiye tout timoun sa yo, li fè tout bagay sa yo an Ejip, pou l ouvri pòt bay pèp yo pase, pou pèp la pase, pou Bondye ba l pase ladan l pou l ka gras, pou l gade w. Alò, jan pèp la pase alamyab, trè fasil, ou pral pase konsa? Egare. Mechan ak kite egare. Gade, gade, gade moun ki bò kote w la, ba l yon pwanye de men. Di l gen pòt Bondye ouvri pou mwen. Ba l nouvèl la non. Di l gen pòt Bondye ouvri pou mwen. Li pa ouvri l pou mechan an. Epi listwa di, dlo a anvayi lèzejipsyen. Tout kavalye, tout cha mouri. Aswè a m deklare sou lavi w, dans le nom de Jésus, tout pòt ouvri pou ou. Gen mechan k ap pouswiv ou yo, se pou yo elimine nan wout sa a. Se pou dlo a inonde yo. Se pou flèv la, lanmè a inonde yo. Paske wout sa a, se pou ou sèlman l ye. Paske w rive nan tan destinasyon an. Enben, ou konn pa rete la. Ke Bondye beni w. Ke Bondye fòtifye w. Ke levanjil sa kontinye preche pa bò isit.